wè. Hello, hello, hello! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? E se Easy Top Up ankò yon fwa ki rantre lakay ou. Jounen jodi an, nou vin prezante w yon nouvo pwodui ke nou menm nou pote pou ou ki ap pèmèt ke ou ekonomize plis tan, plis enèji kote w ap bay yon pi bon sèvis. Ann al wè kòman sa ye. Lontan, lòske yon kliyan li menm li bezwen rechaje yon moun, swa an Ayiti, swa an Repiblik Dominikèn, kliyan an li menm, li ba ou kòb lan epi li ba ou nimewo telefòn nan pou ke ou menm ou rechaje l pou li. Men jounen jodi an, li vin pi senp, pi fasil. Ou p ap bezwen, kliyan an p ap bezwen ba ou nimewo telefòn nan ankò. W ap fè kliyan w lan sèlman telechaje aplikasyon sa a ki rele My People lan. Epi kliyan an li menm, w ap genyen pou rechaje li, epi li menm l ap fè tout tranzaksyon l pou kò l. Ann al wè kòman sa fonksyone. Ou prale sou Play Store. W ap mete My People. W ap chwazi l. Epi w ap telechaje l. Apre sa, w ap ouvri l. E ou menm, la, l ap mande w non itilizatè a ansanm avèk modpas la. Se ou menm ajan w ap genyen pou kreye yon non ditilizatè ansanm avèk yon modpas pou kliyan w lan. Kliyan ki konn achte minit nan men w lan. E apre kwa, l ap genyen pou ke li menm li ba ou kòb la, ou menm w ap rechaje kont li a pou li. Pa egzanp, ann al wè. Nou gen Easy Top Up ki se yon kliyan. Ou ba li yon modpas. Apre sa, konekte. La, lòske ou rive la, ou wè ke ou gen balans ki disponib ki se 5 dola oubyen sa depan de ki peyi ou ye a, 5000 peso, moun ki Brezil lan, 50 reais, moun ki an Repiblik Dominikèn nan, moun ki Meksik lan, chak sa li menm li gen yon valè diferan. Sa se balans ki disponib sou kont kliyan an. Kliyan an, kisa l ap genyen pou l fè? L ap sèlman ale nan 3 ti ba sa yo ki agoch lan. L ap ajoute yon kontak ki se kontak moun ke li menm li genyen ki an Ayiti oubyen ki an Repiblik Dominikèn oubyen ki un peu partout kote ke li konn voye minit lan. Pa egzanp, ann di m genyen Joseph ki an Ayiti. Si se Ayiti moun nan ye, imedyatman ou chwazi Ayiti, endis lan li menm li ap tou monte, ki se arya kòd lan. M di pa egzanp, Joseph, nimewo telefòn li an se 37 14 25 38. La, m ap verifye operatè lan. La, si se yon telefòn Natcom, dayè, si se Digicel, l ap tou monte Digicel. Si se yon plan ke mwen m ap gen pou m fè pou moun sa, oubyen m ap toujou fè pou li, ke m konn fè, m ap just chwazi yonn nan plan sa yo. Oubyen, si se sèlman minit m ap voye pou li pou l pale, m just selije Digicel. Epi mwen ajoute kontak. Kounye a, imedyatman ke m fin genyen kontak sa ki ajoute a, l ap vin parèt la, kote ki gen ti tonton sa, ke mwen gen yon kontak ki ajoute. Si m gen 50, 30, m ap gen 30 ki ap make la. Sa m fè, m klike sou li pou m kapab wè kontak mwen an. La, m genyen yon ti kòbèy. Ti kòbèy sa, se si ke mwen menm mwen ta vle elimine kontak sa. Men si m vle rechaje l, m ap sèlman klike sou dezyèm ki li menm ki ansanm avèk li an. M klike, l ap mache. Imedyatman m klike sou li, l ap vin ban mwen tout endis yo. Pa egzanp, si m bezwen voye 1000 peso pou li, m just klike 1. Si m bezwen voye 10 reais pou li, m klike 1. Li tou ban m kantite kòb ke moun sa li menm l ap gen pou l resevwa an Ayiti. E m ka chwazi nenpòt nan kantite valè yo. Si se 2000, l ap tou ban m kantite kòb ki moun nan ap resevwa ann Ayiti. Men pa bliye, kantite kòb sa a, se de valè referansyèl ke yo ye. Sa vle di l kapab genyen 2, 3, 4 santim de pli, oubyen tou l kapab genyen yon goud de pli oubyen yon goud de mwens. Sa vle di se yon valè ki referansyèl. La, si m bezwen voye kantite kòb sa a, m chwazi 1. Epi, mwen klike sou voye rechaj entènasyonal. La yo di m ke montan sa a li menm li hors de kantite ke mwen vle voye a. Sa vle di montan sa a li menm li pa akseptab. M chwazi 2. Poukisa nou panse sa pase? Sa pase se paske nimewo telefòn sa m mete a, se pa yon nimewo telefòn ki egziste vre. Se jis mwen mete li pou m te kapab montre nou kòman sa li menm li fonksyone. M pral eseye ajoute yon lòt nimewo. Ki se ajoute yon nouvo kontak. Non. Ev. Ayiti. 37 14 26 30 31. Ajoute kontak. Rechaje. Epi, voye l ale. N ap wè, li menm li ale trè fasil. Se paske, lè sa a, kliyan li menm li tou gen resi li, san ke li menm li pa bay tèt li okenn pwoblèm ke li menm li pral, l ap tann resi nan men w, l ap sesi, l ap sela ba, epi poutan ou gen dwa pa menm disponib nan moman an. Lè sa a, ki sa k pase? Kliyan an li menm li gen posiblite pou ke li rechaje kont li, li gen yon kantite kòb ki sou kont li disponib, e lòske li menm li vle voye ale, nenpòt lè, minwi, inè, nenpòt lè ou menm ou pa disponib, epi li menm li voye l ale. Pa bliye, gen yon espesyal pou tout kliyan ki yo menm ki itilize opsyon sa a plis, anviwon 30 kliyan ki itilize opsyon sa a plis, soti depi jodi an pou jiskaske nou rive 30 out. E tiraj sa a li menm l ap fèt nan premye semèn mwad septanm ki menm ki ap vini la. Mèsi anpil. Tout konsiltan, tout douda, mwen m ap tann nou, nou kapab kontakte nenpòt ajan Easy Top Up oubyen kontakte nou dirèkteman nan www.eaztopup.com epi w ap jwenn tout repons ki gen rapò avèk sa ke ou menm w ap genyen bezwen. Mèsi anpil, pòte nou byen.